men sa gen si m ap kouri fè la byen rapid pou vwazen an pa gentan konnen se vwazen sa, vwazen siye bouch li nan rido. Depi w wè ke m ap fè manje l kouri vini. O vwazin kòman w ye la? Manti wi dèyè manje l vini wi. O vwazin kòman w ye la? E sa m ap kouri fè ti espageti sa byen rapid la pou l pa gentan vin wè m ap fè espageti sa, se m konnen li pa vin la. O vwazin m grangou wi, li pa janm pa grangou. Visye epi chich. M tan chich vwazen sa. Wè, wè, m ap fè ti espageti a la, m pap ba l pa. Li visye twòp, m ap fè l kite visye jodi. M ap kouri lave chodyè a. Ti espageti m la m ap fè la. Ooh, ti espageti an. Vwazen, ou pa ladann pyès, ou chich twòp. M pap ba w ti kal ladann. M pap ba w yon kras visye. Ou visye twòp vwazen. Kiyès k ap rele m la? Vwazen an wi. Oh oh, sa pou l fè m? Alo, vwazen, bonswa. Alo, vwazin, kòman w ye la? M pa pli mal non, vwazen, e pou ou? M pa pli mal non, kòman timoun yo ye? Ebyen, nou pa pli mal non, vwazen. Kòman w ye? Ah, m la wi, vwazin. Vwazin, poukisa w konnen m rele w la, vwazin? M pa konnen non, vwazen, poukisa wi? Ah, vwazin, mwen pran kounye la, depi maten m kouche la. Vwazen sa pa janm pa grangou non. Hein, li tankou si l siye bouch li nan rido lakay la, depi manje ap kwit fò l konnen manje ap kwit pou l ap rele. Mezanmi vwazen, sa w di m la? Epi m pa gen anyen la non vwazen, m pa gen anyen ditou la non. Kwizin nan blanch wi vwazen, blanch ou konnen an vwazen. Sa w di m la vwazin, epi espwa m te gen la wi vwazin, m konnen. Mezanmi vwazen, m pa gen anyen la non, m pa gen anyen, kwizin nan blanch wi. Visye, ou visye twòp, m ap fout ou sa. Sa w di la vwazin? Oh non, vwazen se pa ou menm non. Men vwazen, ban m di w yon bagay, poukisa w pa pran yon fi pou marye avè l pou fè ti manje pou ou? E pa avè w m t ap pale non vwazen, se timoun yo k ap pede fè m pale, depi w wè w ap pale timoun yo se la vin fè w pale, e pa avè w menm non vwazen, men vwazen ou ka, ou bezwen yon fi vwazen pou fè ti manje pou ou, ou konprann sa m bezwen lan? Paske bagay yo pa bon konsa vwazen. Vwazin, vwazin, m tande sa w di a wi vwazin, men kòb m pa genyen vwazin pou m pran fanm met lakay vwazin, ou konn kòman bagay yo ye vwazin. Ah vwazen se di ou di kripya ou kripya se pa fanm ou pa gen e pa kòb ou pa gen vwazen ou di ou kripya enben vwazen m pa gen anyen la menm kwizin nan men si ou gad nan kwizin nan la anyen m pa gen vwazen humm. Ok vwazin m ap pase wè w kanmenm men yon ti ji. Si di m nan pa gen manje li di l ap pase kanmenm enben ok vwazen men e pita wi vwazen èske m pa la kounya se m pral sòti e pita vwazen ok vwazen enben ok bye. Vwazen an fèmen la, kounya la, ou tande l pral vin la, fò m kouri drese espageti an pou m kouri lave chodyè an pou l pa wè m te fè manje. Pou m kouri ale la, paske vwazen an pral vini la, ka ale la. Vwazen sa visye twòp. E ou nou ka imajine sa, vwazen an visye konsa. Li visye. Li visye. Oh, vwazen, m konnen w fèmen wi, oh. E pa. Ah, mesye, ala bagay se lè moun ap manje, ap manje kay vwazinaj, mesye. Antouka, vwazin, m ap pase kanmenm. Mezanmi, gade yon vwazen visye, mesye. Vwazen an visye. Enben, ok, vwazen. Dakò, vwazin. Ok, sa Bondye, vwazen an. Wouch. Vwazen an, vwazen an, vwazen an, vwazen an, vwazen an, Bondye. Wouch. Vwazen an, vwazen an, mezanmi, vwazen an kenbe m. Vwazen an kenbe m. Sa m pral fè? Sa m pral fè? Sa m pral fè? M pral, oh, m gon plan, m gon plan. M pral sere manje an pou vwazen an pa wè. Bondye, vwazen an kenbe m. Fò m sere manje an la. M sere pou l pa wè. Ok? M sere. Mezanmi, sa m pral fè la? Hey, Joshua, go in the door. Hey, tell my vwazen, tell my vwazen, mommy not here. Ok, tell my vwazen that. Hey, kot manman w? My mom? Yes. She's here, but she told me not to tell you she was here. Oh, an sa vwazin nan fè m? An, m di l m tande tout bagay, tande, di l manje a, li t ap prepare l pa vle m di l m tande tout bagay, tande. Petèt yon ti espageti pou vwazin nan la, epi l pa vle di m li pa la. Ok, di l pa gen pwoblèm. Ok, di l m tande tout bagay. Danje pou Brezil, vwazin nan, vwazin an pran m. Vwazin an fout visye twòp. Vwazen an visye twòp. Jezi danje pou Brezil. Hey, vin pale ou menm. What I'm foot tell you to tell my vwazen. I said to tell my vwazen, I'm not here. That's what I tell you. Hey, I told you to say my vwazen, I'm not here. When you tell my vwazen I'm here, I'm gonna open you. Okay. Bonswa, bonswa mezanmi, kòman nou ye? M ta swete nou enjoy ti videyo an, e son ti videyo ki vrèman funny e l ap fè nou ri. Istwa a rele vwazen visye. Istwa sa son vwazen ki toujou vin manje lakay mwen, men vwazen an chich pase sa pa konnen li pap fè w kado anyen, men depi manje an prè se tankou son moun ki siye bouch li nan rido, ki manje rès frèt, li toujou konnen a ki lè manje an ap prè. Jodi an m te deside pou m pat bay vwazen an manje an, mwen pase sou li men vwazen an kenbe m kanmenm, li konnen se vle m pa vle bay l manje an. Vwazen an kenbe m a plizyè repriz, men fwa sa li kenbe m pou tout bon. Mezanmi timoun pa bliye al abòne avèk chanèl YouTube mwen an ki se Maggie Fanm Vanyan Fans. Please, al abòne avèk chanèl mwen, m bezwen yon grenn subscribe nan men nou chak. Abòne nou an enpòtan pou mwen. Tanpri zanmi m yo, m renmen nou anpil. Al abòne avèk grenn avèk chanèl mwen an mwen silvouplè. Chak yonn nan nou menm ki abòne, se yon grenn abòne m ap genyen, chanèl YouTube mwen ap moute pi wo. Silvouplè mes amis, n ap jwenn plis detay, n ap jwenn plis videyo fun e n ap griyen dan nou, mwen swete nou sa. M swete nou ke nou enjoy videyo a. Mwah!